Aswè a, nou pral pale de lajan, nou pral pale de biznis, kòman, ebyen, ou menm ki vini la aswè a, kòm yon jèn, kòm yon moun ki ap chache yon opòtinite, ebyen, ou kapab, menm jan ansanm avèk mwen, ebyen, pwofite de sistèm ameriken sa, mwen pral montre w li an detay, kòman li fonksyone, ebyen, kòman, ebyen, ou menm tou, ou kapab itilize sistèm sa e bati richès ou avèk li. Donk, mwen ap prezante mwen rapidman, non pa m se Vanessa, Vanessa Achille, mwen se yon direktris global nan yon konpayi amerikèn ki rele Total Life Changes. Mwen se yon lidè nan sa ki gen a wè ansanm avèk biznis. Mwen se yon business coach e aswè a la mwen gen plezi pou mwen kapab prezante w opòtinite sa a ki chanje lavi m, ok? Donk, nan ekip ke nou menm nou ye, nou genyen yon kominote kote ke nou chaje antreprenè ladan l nan diferan peyi, ke ou pral gen opòtinite pou kapab konnen pli devan, e anplis ou pral gen opòtinite tou, si ou deside aswè a la, pou kapab patisipe ansanm avèk nou nan sistèm nan, ou pral gen pou kapab fè pati de kominote sa a, ki se yon kominote pozitif, chaje ansanm avèk jèn, ki eben yo menm yo vle fè siksè, yo grangou siksè, sa ke mwen si ki pral ede yo, men pou ou menm ou kapab avanse e fè siksè tou. Donk, vizyon nou nan ekip sa a, nan kominote sa a, se kapab ede anpil, anpil jèn pou yo menm tou, yo kapab gen sa ke nou rele libète finansyè. Lè nou pale de libète finansyè, nou pale de gen lajan pou kapab viv byen, pou kapab gen sa w vle, pou kapab ale kote w vle. Ok, e mwen si ke Bondye, eben li menm, li vle pou nou menm, antanke pitit li kapab genyen tout bèl bagay ki egziste nan mond. Kidonk, aswè a la, mwen pral montre w yon sistèm ki pèmèt ke mwen menm, mwen kapab gen libète finansyè, e ke ou menm tou ou kapab itilize pou ou kapab fè sa. Mwen genyen ansanm avèk mwen la nan ekran 4 lòt moun ke mwen si ki yo menm tou yo t ap chache yon bagay, menm jan ansanm avèk ou menm, petèt aswè a ki la, ki te bezwen, eben yo menm tou yo kapab genyen libète finansyè. Donk nou genyen pa egzanp Jack Fallon ki se yon Ameriken, ki li menm se CEO sistèm ameriken sa ke mwen vin prezante w aswè a la. Donk li se yon jenn gason ki t ap chache yon bagay tou. Li te santi, ebyen, ke li pa t kapab rete nan travay 9 pou 5 lan, kote ke l ale bonè bonè nan travay, l ap rantre lakay li byen ta, li pa gen tan pou l wè fanmi li, ebyen li t ap chache yon bagay, li te bezwen pase plis tan ansanm avèk moun ki nan antouraj li. Ebyen se konsa li te deside pou li te kapab mete yon konpayi sou pye, donk li te kòmanse piti piti nan garaj li, ok, ebyen ti kras pa ti kras, ebyen biznis sa li vin gwo, e jodi a la mwen gen opòtinite m kapab prezante w li. Nou genyen John Licari ki se yon miltimilyonè, ok, kote ke Ebyen, John Licari, li menm tou, donk se yon moun ki te toujou reve gran, li te gen objektif, li te kapab chanje lavi li. Menm jan avèk ou menm aswè a la, mwen si ke w kapab se yon jèn ki ap chache, m pa konnen, petèt ou kapab fini lekòl, epi w ap chache pou kapab genyen yon bagay pou ou menm ou fè pou rantre lajan, kapab se yon manman ke ou menm ou ye, ou ta renmen pase plis tan ansanm avèk fanmi w, kapab se yon papa ke ou menm ou ye, ou vle pou kapab bay plis ansanm avèk fanmi w. Donk, w ap chache yon bagay. Kapab se yon pitit ke ou menm ou ye tou. Donk, ou ta renmen, ebyen, pou fanmi w kapab viv byen. Nenpòt sa ke ou menm w ap chache aswè a la, ebyen, moun sa yo, yo menm yo t ap chache l tou. E nan chache ke yo t ap chache a, ebyen la, yo deside pou yo kapab ede anpil lòt moun pou kapab vin gen opòtinite sa tou. Sa ki vin rann, ebyen, ke yo menm tou, ke objektif pa yo, ebyen, yo menm yo rezoud. Donk, nou gen 4 milyonè, miltimilyonè nan ekran an la. Donk, ke ou menm, aswè a la, ou pral gen opòtinite pou kapab travay ansanm avèk yo men nan men, e yo pral montre w kòman, enben, ou menm pou kapab grandi nan sa ki gen a wè ansanm avèk biznis. M ap mande pou kapab ekri nan chat la pou mwen si ou se yon envite e ou gen chans deja pou gen yon miltimilyonè ki kenbe men w, ki ap di w men sa pou fè, men sa pou fè, men sa pou fè. Mete pou mwen nan chat lan 1 si sa rive w deja. E mete 2 pou mwen nan chat lan si sa poko janm rive, ke w gen yon miltimilyonè ki ap pale avèk ou, ki ap montre w kòman, enben, pou ou menm pou kapab fè biznis e pou kapab rive. Si sa poko rive w, mete 2. E si w ta renmen pou sa ta rive w, mete 3 pou mwen nan chat lan pou m kapab wè kiyès ki ta renmen pou yon miltimilyonè ap gide yo, ap montre yo kòman pou yo menm yo kapab soti tèt yo. Ok, mwen wè anpil 3 la. Ebyen, si ou menm ou mete 3 aswè a la, mwen garanti w, apre ke w fin tande opòtinite sa la ke mwen pral prezante w la, ou pral genyen chans pi devan, ebyen, pou kapab swa tande oubyen wè fas a fas Jack Fallon, John Licari, Anna Cantera, oubyen Stormy Wellington. Anna Cantera fè plis pase 15 milyon dola ameriken deja nan opòtinite m pral prezante w la. Stormy Wellington, ki se dènye moun ki parèt nan ekran la, li fè plis pase 50 milyon dola ameriken. nan opòtinite sa ke mwen pral prezante w aswè la. Kidonk, ou pral gen opòtinite pou w kapab konnen moun sa yo. Ki opòtinite sa ke mwen vin prezante w aswè a? Donk, li pa lòt ke yon konpayi ameriken ki gen plis pase 20 lane sou mache a. M ap mande pou w kapab pran nòt, si ou menm ou se yon envite, pran nòt. Donk, sistèm ameriken sa a, li fonde an 1999, ok? Donk, li genyen nan tèt li CEO li ki se Jack Farland, mwen sot prezante w li la. E li genyen syèj santral li nan Michigan. Donk, si ou menm ou se yon moun k ap chèche fè biznis, ki serye nan chache fè biznis, donk mwen si ke w ap chèche yon bagay ki legal, mwen si ke w ap chèche yon bagay ki reyèl, e mwen si tou ke w ap chèche yon bagay kote ke, ebyen, a je fèmen, a konsyans ou pwòp ke ou menm ou kapab fè l. Ebyen, aswè a la, mwen vin prezante w egzakteman yon bagay tankou sa ke w ap chèche a. Donk, nou genyen syèj santral nou nan Michigan, kote ke si ou menm ou deja nan ekip lan, oubyen menm si w pa nan ekip lan, de 6 jiyè, e pou 6 jiyè k ap vini la, pou 8 jiyè, nou genyen konvansyon nou ki ap fèt nan Michigan, Ozetazini. Donk, si ou menm ou ap viv Ozetazini, ou kapab deplase nan dat sa ke mwen di w lan, kote ke ou kapab ale Michigan, ale nan syèj santral nou an ansanm avèk nou, ok, n ap gen konvansyon nou kote ke moun toupatou nan mond la ap la, e ou kapab ale a wè a de je w, ok. Mwen pèsonèlman, ane pase anwo, mwen te ale Michigan, mwen te wè ke reyèlman sa ke mwen vin prezante w lan la, se pa yon bagay ke mwen ap envante, oubyen se moun ki ap di, men pito mwen te ale, mwen te wè anplasman, mwen te wè building lan, kote ke sa ke mwen vin prezante w lan, ebyen, se yon bagay ki reyèl ke li ye, ok? Donk, nou gen plis pase 20 lane nan, e sou mache an, sa ki vle di, se pa yon bagay ki fèk parèt, se pa yon bagay ki vini la, se eseye y ap eseye, non, men pito se yon biznis pou ou menm jèn ki fini lekòl ou, pou ou menm manman, papa, pitit, pou ou menm ki deja gen yon travay, men ki ap chache yon bagay solid, ki senp, ki reyèl pou etabli ou, pou bati richès ou, ebyen la ke ou menm ou kapab a je fèmen vini ladan. Donk, aswè a la, mwen ta renmen wè, envite yo sitou, kisa ke ou menm w ap chèche kòm solisyon e ke mwen si ke opòtinite biznis sa li kapab pote pou ou. Mete pou mwen nan chat lan, si genyen moun la, se tan ke yo menm yo ta renmen genyen. Ou ta renmen gen plis tan pou pase avèk fanmi ou, pou pase avèk pitit ou, ou ale travay bonè, ou antre byen ta, ou pa ka, ou pa janm gen tan pou ka wè timoun yo vrèman. Ou se yon manman, ou gen yon timoun, men ou pa janm ka wè, se nan men moun ou toujou kite l, paske w ap travay, ou pa gen tan. Èske gen moun la aswè a la, se tan ke yo menm yo ta renmen genyen? Ou ta renmen pou w ap travay lakay ou, pou w ap fè lajan pandan ke w lakay ou avèk pitit ou? Si gen moun ki konsa aswè a la, mete 1 pou mwen nan chat la pou m kapab wè. Èske gen moun se tan ke yo menm yo ta renmen genyen plis tan, libète nan tan yo? Mete 2 pou mwen nan chat lan si se pwogrè materyèl ke ou menm ou ta renmen fè. Lè m pale de pwogrè materyèl, èske w se yon jèn ki nan fèm kay, ou ta renmen genyen pwòp kay ou? Oubyen ou apye, ou ta renmen gen yon bèl machin? Mezanmi, gade yon machin nan ekran an la. Mwen si ke nou tout la, nou merite bèl bagay. Bagay ki de liks yo, ou menm tou ou kapab posede yo. Ok? Mwen toujou, toujou di sa. Donk, Bondye, se yon Bondye abondans ke li menm li ye. Si ou menm ou se pitit Bondye, tout bagay sa yo, ebyen, se li menm ki pèmèt ke lèzòm kapab kreye, ebyen, ou menm tou ou gen dwa ansanm avèk bagay sa yo. Kidonk, si se pwogrè materyèl w ap chèche, zanmi, mete 2 pou mwen nan chat la, m kapab wè. Si sa ta rive w ap chèche gen tan, e anplis w ap chèche gen pwogrè materyèl, mete 1 epi mete 2 pou m kapab wè ke w ap chèche toulède. Donk la, nou kapab mete pou mwen. Èske gen moun la, se yon vwayaj, ou se plizyè vwayaj? Ki moun la ki renmen vwayaje menm jan avè m? Donk, se vwayaje ou ta renmen vwayaje, men malerezman, ou pa gen kòb nan moman an pou kapab fè sa, oubyen ou gen dwa gen kòb la tou, men ou pa gen tan. Donk, kòman sa ye? Si se pou vwayaj, mete 3 pou mwen, si se sa w ap chèche nan moman an la, oubyen si ou gen plizyè, ok, ou kapab mete 1, ou kapab mete 2, ou kapab mete 3. Ok, mezanmi, mwen, anpil moun ap mete 2, anpil moun ap mete 3, ok? Donk, mwen vle pou ou menm ou kapab pote m anpil atansyon, paske sa ke mwen pral pale aswè a avèk ou la, sa ke mwen pral prezante w aswè a la, ebyen, li pral pèmèt, ebyen, pou kapab gen opòtinite pou kapab fè diferan bagay sa yo. Si ou menm w ap chèche gen devlopman pèsonèl lakay ou tou, w ap chèche yon kominote, kote ke se yon seri de moun ki pozitif, ki kapab ede w pou avanse nan lavi w, si se sa w ap chèche, ebyen, la ou kapab jwenn li tou, mete 4 pou mwen nan chat la. Si ou menm ou gen sans de leadership, ok, ou renmen travay antanke yon lidè, ou renmen kominote, ou ta renmen an jeneral gen libète nan tan w, nan finans ou, eksetera. Kidonk, mete 5 pou mwen nan chat lan la pou m kapab wè kisa ke chak grenn moun ap chache. Ok, mezanmi, mwen anpil moun ki ap chache diferan bagay. Ebyen, aswè a la, sa ke mwen pote pou ou an la, pa kache di ou, ebyen, li kapab reyèlman ba ou tout sa yo si ou menm ou deside pou kapab vini fè li travay li. Ebyen, pou ou menm ou kapab gen aksè ansanm avèk sa. Men avan menm ke nou rantre nan sijè ke mwen pote pou ou aswè a la, mwen vle fè w konnen, ke nou gen yon gwo, gwo tiraj ki pral fèt nan jou yo la, pou ou menm ki se yon envite aswè a ki vini la, ebyen ki deside pou kapab demare biznis ou ansanm avèk nou, apre ke mwen fin eksplike w biznis lan, kòman li fonksyone, ebyen ou pral kapab patisipe nan tiraj sa, apre ke ou fin vini ansanm avèk 2 moun nan opòtinite an, pandan tout mwa me a. Mezanmi, donk la, ou menm ki deside pou lanse nan biznis la, ok, donk sa se yon opòtinite ke w pa ka rate ke li menm li ye, ebyen w ap gen opòtinite sa pou non w kapab nan tiraj sa, kote ke nan tiraj la, n ap fè kado yon machin tou nèf. Ki moun la ki ta renmen gen yon machin tou nèf, en, san ke w pa depanse anyen, paske w vini la, ou lanse w nan biznis la ansanm avèk nou, ebyen ou tou gen opòtinite sa pou non w kapab nan tiraj la kote ke n ap fè kado yon machin. E m pral di nou yon bagay, ane pase anwo, nou t ap fè w kado yon machin, ebyen se yon Ayisyen, yon jèn gason ayisyen ki ap viv ann Ayiti, ebyen ki li menm te soti ansanm avèk machin sa la. Mezanmi, ebyen ou pa janm konnen fwa sa la, se kapab tou pa w. Mete pou mwen nan chat lan la, machin, si ebyen ou menm ou ta renmen ke ou soti ganyan e machin sa la. Si yon Ayisyen fè l deja, ebyen poukwa pa pou ane sa la, yon lòt jèn Ayisyen ki se ou menm, ebyen kapab genyen machin sa. Kidonk, mwen tou di nou sa la, ok? Ebyen pa ale, paske nan fen m pral vrèman eksplike w kòman ebyen ou menm ou kapab genyen machin sa, ok? Kidonk, n ap rantre nan sa ki gen a wè ansanm avèk biznis lan, kòman biznis sa fonksyone, kòman ou pral kapab fè lajan ansanm avèk li, kòman ebyen ou menm ou kapab bati richès ou ansanm avèk opòtinite sa ke mwen pote pou ou aswè a, ke moun ki te envite w la, ok, ebyen li pote lakay ou aswè a. Premye bagay mwen vle pou kapab konnen, se ke biznis ke nou menm nou fè a, ok, an jeneral, tout biznis, ou gen yon pwodui oubyen yon sèvis ke ou menm w ap vann, ok. Lè w pale de ke w vle fè biznis, sa siyifi ke w vle vann yon bagay, ok. Donk sa siyifi ke w gen yon sèvis ke ou menm ou vle vann oubyen yon pwodui ke ou menm ou vle vann. Sa ka rive ke w vle vann valiz, donk la, ou se yon machann valiz, donk ou gen yon biznis valiz. Sa ka rive ke w vle vann soulye, ou vle vann cheve, oubyen nenpòt sa l ye a, ok? Ebyen la, ou se yon machann, se sa ke ou vann, ou gen biznis, ok? But nan ka pa nou, donk kisa ke nou menm nou genyen pou vann? Nou genyen pwodui, ok? E youn nan bagay ki enteresan nan sa, se ke pwodui ke nou menm nou vann yo, se yon seri de pwodui natirèl, mete pou mwen nan chat lan natirèl, Se yon seri de pwodui de nesesite ki vrèman enpòtan. Sa vle di kou l fini, moun yo pral bezwen pran ankò nan men w, ki pral fè w ap prede vann konstamman, sa ki vrèman bon, ok? Yon biznisman toujou ap chache, ebyen, pou li ap vann, pou li ap revann, pou li ap revann, paske se la, lè ou menm ou vann yon pwodui oubyen yon sèvis epi ou fè pwofi, donk se sa ki rele yon biznis, ok? Kidonk, nou vann yon seri de pwodui, n ap gade nan ekran la, kèk nan pwodui ke ou menm ki se yon envite aswè la, ou pral genyen nan shop ou, nan biznis ou, apre ke ou menm ou fin deside pou kapab lanse w, ok? Donk, ki pwodui sa yo ye? Nou genyen pwodui, pa egzanp, pou moun ki bezwen pèdi pwa, ok? Nou genyen, pa egzanp, pwodui pou moun ki vle pran pwa, nou gen miltivitamin, nou gen pwodui pou doulè, nou gen pwodui pou vizaj, nou gen pwodui pou cheve, ok? Nou gen pwodui pou moun ki ap fè spò, nou gen yon pakèt pwodui. E tout pwodui sa yo, ebyen, ou menm ki la aswè a, ebyen, ou pral gen opòtinite sa pou kapab gen yo nan shop ou, nan biznis online ou, nan website, ok? Sa ki pral pèmèt tou, ebyen, ke ou kapab ede anpil moun pou yo kapab chanje lavi yo atravè de pwodui sa yo. Tande byen, pwodui ke nou pral ba ou pou kapab vann yo, se yon seri de pwodui natirèl, se yon seri de pwodui de nesesite, e se yon seri de pwodui cho cho sou mache a ki pral pèmèt, ebyen, ke ou kapab mete lajan rapid nan pòch ou, si ou menm ou sou fè biznis, ou sou sa pou aprann kòman pou fè biznis lan, ebyen, reyèlman ou kapab fè lajan ladan li, pandan ke, ebyen, ou menm ou pral kapab vann yo, ok? Donk, kòman ou pral kapab fè lajan ansanm avèk pwodui sa yo? Donk, li vrèman enpòtan pou kapab konnen ke nou gen 6 fason ke ou kapab fè lajan e ou kapab fè tou lè 6 fason sa yo an menm tan. Mete pou mwen 6 nan chat lan la, paske mwen pral eksplike ou 6 fason ke ou kapab fè lajan nan biznis lan, ok, e ou kapab fè lajan tou lè 6 fason sa yo an menm tan. Si ou se yon envite, yon lòt fwa ankò, pran plim ou, pran kaye ou, pran nòt, paske la m pral antre nan pati lajan ansanm avèk ou. Kote ke mwen pral eksplike ou trè trè senp, m pral pase 10 000 chimen, mwen vle ale avèk ou trè trè senp pou kapab wè, konprann kòman ebyen ou menm ou kapab mete lajan nan pòch ou ansanm avèk opòtinite a, ok? Donk, premye bagay la, se ke ou vini la, se pou kapab aprann kòman pou fè lajan, ok? Donk, pou kapab fè lajan, n ap montre w kòman pou fè yon biznis ki reyèl e senp, ok? Atravè de yon seri de pwodui ke nou pral ba ou pou ou menm ou kapab vann, e nou ap ba ou yon website kote ke l ap gen pwodui sa yo sou li. Kòman ou pral fè lajan? Ebyen, konpayi amerikèn sa ke nou fè e ki se yon, tankou yon pon, m te kapab di, ke nou fè partnership ansanm avèk li, se li menm ki pèmèt nou kapab gen biznis sa a. Ebyen, li di ou, chak fwa ke ou menm ou vann yon pwodui, w ap kapab mete nan pòch ou 20 dola ameriken. Mete 20 pou mwen nan chat lan la, paske mwen vle pou m kapab wè nou k ap entèraji ansanm avèk mwen. Chak fwa ke w vann yon pwodui nan boutik ou an, nan shop ou an, nan biznis ou an, w ap kapab mete 20 dola ameriken nan pòch, ok? Nou kòmanse ap pale de lajan, nou kòmanse ap pale de chif, nou antre la nan biznis, ok? Donk, chak fwa ou vann yon pwodui, ou mete 20 dola ameriken nan pòch ou. E si sa ta rive, ou di, ok, mwen vini la, yo di m si m vann yon pwodui, m ap fè 20 dola, donk mwen vle fè lajan e mwen vle fè bon lajan rapid, donk m ap fokis pou m kapab vann 5 pwodui pa jou. Si sa ta rive yon moun fokis pou li vann 5 pwodui pa jou, mete nan chat la pou mwen la, ou menm ki ap swiv mwen, konbyen lajan moun sa ap fè pou jounen an? Ok, nou gen Eslin Jean la, nou gen Fania, ok, ki gentan wè konbyen lajan yon moun ki di l ap vann 5 pwodui pa jou, ebyen li menm l ap fini pa mete nan pòch li, ok, lè ke ebyen li menm, li deside pou li kapab fokis, pou li kapab fè biznis la. Gemara mande kòman l ap fè pou li kapab enskri, pou li demare biznis li a. Pran yon ti pasyans, Gemara, mwen poko rive nan pati sa. Kou m rive nan pati sa, mwen pral eksplike w, ok? Pran yon ti pasyans, kontinye tande, pou kapab pi byen konprann kòman ebyen ou menm ou pral kapab fè lajan nan biznis. Ok, 100 dola, m renmen sa, ok? M renmen sa. N ap pale de chif, n ap pale de lajan, de biznis. Donk, chak fwa ke ou menm ou pale ansanm avèk yon moun, ok? Ou kapab pale a manman w, papa w, sè w, frè w, zanmi w, ok? Moun nan lekòl ou, moun nan travay ou, oubyen sou rezo yo. Konbyen moun la ki gen Facebook? Mete pou mwen nan chat lan la. M ta renmen wè moun ki gen Facebook yo, paske nan moman an la, sou Facebook lan, gen dè milyon de moun. Ok, si ou menm ou te konn ap itilize Facebook lan lontan pou kapab monte al gade bagay ke moun ap regle, ok, ki p ap ba ou lajan, ebyen aswè a la, sa ke mwen pote pou ou an, li pral pèmèt ou fè lajan ansanm avèk Facebook lan kounye a. Kòman ou pral fè lajan avèk Facebook lan? Donk, tan pou te moute sou Facebook lan pou al bay blag oubyen pou al gade moun ki p ap regle anyen sou Facebook lan, ebyen kounye a la, ou pral gen pwodui, kote ke ou kapab poste pwodui sa yo, ok, yon moun ki ap viv Etazini, ki ap viv Kanada, ki ap viv Lafrans, ki wè pwodui sa ke w poste a, li kapab enterese achte pwodui sa. E di moman ke moun sa enterese, li mande w enfòmasyon sou pwodui an, ou vann li pwodui an, ebyen la ou mete 20 dola ameriken nan pòch ou gras ansanm avèk Facebook la. Konsa tou, gen anpil nan nou la, mwen si ki gen YouTube. Kiyès la ki gen YouTube, oubyen ki gen TikTok, oubyen ki gen Instagram? Mete pou mwen nan chat lan kiyès nan rezo sosyo ke ou menm ou gen. Si w gen Instagram, Facebook, TikTok, ok, ebyen la, jan w wè w konn a monte sou TikTok lan la, anpil moun ap fè videyo sou TikTok lan, ap bay blag, ebyen kounye a la, ou pa pral depanse lajan, moun k ap viv Ayiti yo, pou mete megabayt ou pou al gade moun ki ap fè videyo sou TikTok. Kounye a la, se ou menm ki pral fè videyo, ebyen pou moun ap gade. Kote ke nan videyo sa, ou pral pale de pwodui yo, de kòman yo bon, de moun ki jwenn rezilta, eksetera. Men chak tan yon moun wè w ap pale de pwodui yo, kisa yo pral fè? Yo pral bezwen pwodui sa yo. Ebyen la, ou pral kapab mete lajan nan pòch ou atravè de pwodui sa yo, ok, ke ou menm ou ap vann nan. Kidonk, moun mwen yo, tan kounye a la pou nou ap okipe telefòn nou, ebyen kisa k pral pase? Telefòn nan kounye a la ki pral okipe nou. Tan pou n ap okipe rezo sosyo yo, pou chak jou pou n ap monte sou rezo sosyo pou n ap gade, ebyen kounye a la, se moun ki pral gade nou, e moun sa yo, yo pral achte nan men nou, ebyen yo kapab fè nou fè bon lajan, ok? Ok, moun mwen yo. So, kisa mwen di nou? Nou kapab fè lajan sis fason. Premye fason ke nou kapab fè lajan, se lè ke ou menm, ou deside, ok, pou kapab lanse w nan biznis lan, w ap gen shop ou, w ap gen boutik ou, w ap gen tout pwodui yo sou li. Ebyen, chak fwa ou vann yon pwodui, otomatikman ou mete 20 dola ameriken nan pòch ou, ok? Sa se premye fason nou fè lajan nan biznis lan. Mwen pral montre w rapidman kòman, bon, ou kapab mete 3000 dola ameriken e menm plis nan pòch ou, ebyen, nan premye fason sa sèlman. Ok, m pral montre nou. Alex, m ap mande w tanpri fokis la, ok? Fokis la pou ou kapab aprann e konprann. Paske ou pa vini la pou moun abòne ansanm avèk ou, paske si ou vin la, w ap mande moun abòne avèk ou, sa siyifi ke w pa fokis, ok? Fokis sou sa k ap di an la, aprann de sa ke nou ap di an, epi apre sa la, deside, ebyen, si sa ke menm nou ap di an li enterese w, ou vle fè biznis lan, ebyen pou ou menm ou kapab lanse w rapidman nan biznis lan, ok? Avèk TikTok sa oubyen YouTube sa ke w genyen an, ou kapab fè anpil, anpil lajan ansanm avèk li, ok? Donk avèk TikTok lan, oubyen Facebook sa, ou kapab chèche fè videyo, jan m ap di an la, pale de pwodui yo, ebyen moun toupatou nan mond lan kapab achte, Sou website ou an, sa ki pral fè w fè bon lajan. Kidonk, fokis moun mwen yo la, pou ou kapab wè sa k ap di an, aprann li, epi de la pou ou kapab soti, pou ou pran desizyon, pou ou lanse w nan biznis lan, ebyen pou ou kapab kòmanse mete lajan nan pòch ou, ok? Ok, bon bagay. Kòman ebyen yon moun kapab fè ankò plis lajan? Ou vann yon pwodui, ou fè 20 dola ameriken, ou vann 5 pwodui pa jou, ou fè 100 dola pou jounen an, e si w ta di, Madam Vanessa, mwen ta renmen fè 2000, mwen ta renmen fè 3000 dola ameriken e menm plis pou mwa. Kòman ebyen mwen kapab fè sa? Ebyen se menm bagay la. Toutan ou vann plis pwodui, donk la pa gen yon kantite de pwodui pou vann, ou pa gen limit, ou vann kantite pwodui ke ou menm ou vle, ebyen la ou pral kapab mete lajan ke ou menm ou vle. Imajine w, yon moun ki di, ah, mwen ta renmen vann, m pa konnen, yon moun ki di m ta renmen vann 5 pwodui pa jou, ok? Epi moun sa la, li fokis chak jou, li ap vann pwodui nan biznis li, ok? Chak jou li vann 5 pwodui, ebyen imajine w kisa k pral pase. Si chak jou moun sa vann 5 pwodui, ebyen pou jounen an li fè 100 dola. Si li ta kontinye konsa pou 30 jou, ki se yon mwa, ebyen la, avèk 100 dola ke w fè chak jou, nan 30 jou, ki se yon mwa, chak jou fè sa, ebyen li ba ou 3000 dola ameriken, ou wè? Ebyen li ba ou 3000 dola ameriken ke ebyen ou menm ou mete nan pòch ou. Imajine w, yon moun ki ap viv Sendomeng nan moman an la, Ebyen, moun sa, li, salè minimòm li, ok, moun sa li soti chak maten, byen bonè l ale travay, li rantre lakay li byen ta, ok, ebyen, salè minimòm moun sa pou mwa, ebyen, li kapab soti ant, m kapab di ant 250 a 300 dola ameriken. Ok, ebyen, si ou menm ou vini la avèk telefòn ki nan men w lan, ou fokis w ap vann pwodui yo, sèlman ou sèlman fokis, w ap vann pwodui, w ap vann pwodui, chak jou ou fokis ou vann 5 pwodui sèlman, ou pran lari an, w ap pale avèk tout moun, ou gen biznis, w ap fè yo konnen pwodui ke ou menm ou gen yo vann nan, ok, ou vann 5 pwodui pa jou, ebyen pou 30 jou ou fè 3000 dola ameriken. Alòske yon moun ki ap viv Sendomeng, ki chak jou al bourike, al bay blan an lè a, ebyen kisa k ap pase ansanm avèk moun sa a, lè mwa a fini, l ap fè 300 dola sèlman li menm. Epi ou menm ou chita lakay ou, byen alèz, avèk telefòn ou, w ap chèche moun, w ap vann, ou mete 3000 dola ameriken nan pòch ou. Ou fè 10 fwa lavalè kòb ke moun sa li menm li fè nan yon mwa pandan ke l ap bourike, l ap pran imilyasyon. Ok, gen nan medam yo konn ap ban m temwanyaj, k ap di m, Vanessa, m t ap travay yon kote, ebyen, swa chinwa yo oubyen nenpòt moun nan, ebyen, l ap mande l pou l fè lòt travay ke moun sa, ebyen, li menm, li pa t vini pou l fè. Kidonk la, moun mwen yo, opòtinite sa a, li reyèlman pèmèt, ebyen, pou ou menm, ou kapab chanje lavi w e bati richès ou. Si ou menm ou konnen kisa ke ou menm ou vini la, ou vini, ou konnen sa ou vle fè, ebyen, ou kapab mete kantite lajan ke ou menm ou vle. Ok, sa se sèlman nan premye fason an. Ou fè 20 dola ameriken pa pwodui ke ou vann, ebyen, ou fokis, ou vann plis pwodui posib pa jou, ebyen la pou mwa a, ou deja konnen ki kantite lajan ke ou menm ou ap fè. Nou gen yon dezyèm avantaj ke ou kapab jwenn nan premye fason sa, ki se sa ke nou rele bonus G5 la. Bonus G5 la, ki sa li menm li ye? Konpayi an, ebyen, li menm li di ou, chak fwa ke ou vann 5 pwodui, li ap fè w kado yon bonus, paske ou se yon bon vandè, ok, w ap vann pwodui, w ap ede plis moun pou yo kapab jwenn opòtinite, pou yo kapab genyen pwodui yo nan men yo, ebyen, li di l ap fè w kado 50 dola kòm bonus. Mete pou mwen nan chat lan, bonus. Ki moun la ki renmen bonus? Mete pou mwen nan chat lan, bonus. Bonus se yon lajan ke yo fè w kado, ok, pou yon bagay ke ou menm ou fè, ebyen la pou moun nan kapab di w mwen renmen travay ke w fè a, ebyen m ap ba w bonus sa. Ebyen konpayi an li di w l ap ba w yon bonus de 50 dola, ok, l fè w kado 50 dola chak fwa ke w gen 5 moun ki achte sou website. Ki kote w pral jwenn moun ap fè w kado 50 dola? Mete pou mwen, èske yon moun ka k ap mache atè a la, ou jwenn 50 dola, de tanzantan ou mache, ou leve pye w, ou gade ou jwenn 50 dola. Èske se yon bagay ki nòmal? Mwen si ke li pa nòmal. Ebyen la, nan konpayi sa, ebyen li di w mwen ap ba w prim, m ap rekonpanse w, lè ke ebyen ou menm ou fè yon bon travay. Pou bon travay sa ke ou menm ou fè a, ebyen chak fwa ou genyen 5 moun ki achte, ebyen la ou genyen 50 dola, ebyen mwen ap fè w kado. Ki moun la ki ta renmen genyen plizyè 50 dola pa jou? Mete mwen pou mwen la nan chat lan la, si ou menm ou ta renmen genyen bonus sa de tanzantan. Ok, chak tan ou vann, ou gen 50 dola ameriken an plis, ok, ki konpayi an ben li menm li fè w kado. Mete pou mwen. Mwen, si ou menm, ou ta renmen sa. Ok, ok. Bon bagay, mwen anpil moun la ki ap di mwen. Ok, ebyen ou menm ki se yon envite ki ta renmen pwofite de bonus sa, kisa w gen pou fè? Ebyen moun ki te envite w aswè a la, donk ekri li, apre ke nou fini la, moun ki te envite w pou ou te kapab vini la, ekri li, ok, di li mwen enterese pou m kapab genyen bonus lan, mwen vle demare, ok, ede m pou m kapab fè afilyasyon lan, l ap montre w package ou, w ap achte package ou, epi de la w ap kapab demare ansanm avèk opòtinite biznis lan, ok. Bon bagay. Donk nou genyen 3 e dezyèm fason nou fè lajan nan biznis lan. M sot eksplike w premye fason ki genyen 2 fason ladan l. Chak tan ou vann, ou fè 20 dola ameriken pou chak pwodui ou vann, men chak tan ou vann 5 pwodui, konpayi an fè w kado yon lòt 50 dola anplis, ok? Donk, tounen ale jwenn moun ki te envite w lan la, di l mwen vle genyen bonus lan, tout moun ki ap di mwen, mwen, mwen yo, ok? Tounen ale jwenn moun ki te envite w lan, di l, mwen enterese pou m kapab lanse mwen, mwen vle genyen bonus sa, montre m kòman pou m fè sa, ok? Donk, dezyèm fason nou genyen pou kapab fè lajan nan opòtinite biznis sa, ebyen li pa lòt ke sa ke nou menm nou rele, eskize m, sa ke nou rele fast start bonus. Fast start bonus lan se kisa ke li menm li ye? Fast start bonus lan, ebyen se lè ke ou menm ou deside pou fè biznis sa, ebyen konpayi sa kisa li menm li di w, chak fwa ke w pale avèk yon zanmi, ou ba li referans de biznis lan, li ap peye w 100 dola ameriken. Mete pou mwen nan chat lan 100 dola ameriken. Moun ki sou Facebook yo, mete pou mwen 100 dola nan chat la. Kòmante 100 dola, 100 dola, 100 dola, 100 dola. Konpayi an li peye w 100 dola ameriken pou chak moun ke ou menm ou mennen nan opòtinite biznis. Èske gen moun la ki sonje lontan lè te gen koutye? An Ayiti, ok, gen anpil anpil moun ki te konn travay tankou koutye. Kisa ki te yon koutye? Ebyen, si pa egzanp w ap chèche yon kay, ou ta renmen achte yon kay, ou pale avèk yon koutye, li kapab ede w pou w kapab jwenn yon kay. Ebyen, lè koutye sa fè w jwenn kay sa, kisa k pase? Ebyen la, ou peye l paske, ebyen, li te fè w jwenn kay la. Ebyen, egzakteman menm bagay sa a li pase anndan biznis la. Ebyen, chak tan ou fè yon moun konnen ke li kapab vini la pou li genyen website li, pou li gen biznis li ki ouvè nan 150 peyi, konpayi an peye w 100 dola ameriken pou chak moun ke ou menm ou mennen nan opòtinite biznis la. Kidonk, moun mwen yo, sa se dezyèm fason ke ou kapab fè lajan. Premye fason ou kapab fè lajan, se lè w ap vann pwodui yo, ou fè 20 dola ameriken pou chak pwodui ke w vann. Avèk 5 pwodui ou vann pa jou, ou fè 100 dola ameriken. Si ou kontinye konsa pou 30 jou nan yon mwa, ou mete 3000 dola ameriken nan pòch ou. E an menm tan, ok, ou kapab ap pale ansanm avèk moun ki bò lakay ou, zanmi ou yo, fanmi ou yo, moun ou pa rekonèt sou rezo yo, di yo vini ban m moutre w kòman pou w kapab fè yon biznis. E chak moun ki deside lanse yo nan biznis la ansanm avèk ou, konpayi an peye w 100 dola ameriken. Èske nou wè gen bagay? Si nou wè gen bagay, mete pou mwen nan chat lan, gen bagay. Mwen ap tann nou la pou m wè kiyès ki ap mete gen bagay, si ou menm ou wè gen bagay. Avèk dezyèm fason sa m sot eksplike w lan la, imajine w ta di pou mwa la mwen ta renmen fè 1000 dola ameriken. Ok, kòman ou kapab fè 1000 dola ameriken nan dezyèm fason? Avèk 10 moun ke w enskri. Donk ou pale avèk 10 moun, tou lè 10 moun sa yo enterese, yo lanse yo nan biznis lan, kisa k ap pase? Ou mete 1000 dola ameriken nan pòch ou. Paske konpayi an peye w 100 dola ameriken pou chak moun ke ou menm ou mennen. Mezanmi, imajine w, konbyen kòb ou vle fè pou mwa? Mete pou mwen. Kiyès la ki kapab ekri pou mwen nan chat la? Konbyen kòb ou ta renmen, ebyen, fè lè w fin antre nan biznis lan, konbyen kòb ou ta renmen fè pa semèn? Mete pou mwen konbyen kòb ou ta renmen fè pa semèn, lè ke ou menm ou fin lanse w nan biznis lan. Paske konbyen kòb ou vle fè pa semèn nan, mwen pral di w konbyen moun ou sipoze bay referans, oubyen konbyen pwodui ke ou menm ou vle lanse. Gon moun la ki di pa semèn li ta renmen fè 600 dola. Ebyen, pou w kapab fè 600 dola nan yon semèn, vrèman fasil, avèk 6 moun ke ou enskri, pou semèn nan, ou deja mete 600 dola ameriken nan pòch ou. Gon moun la ki di l ta renmen fè 2000 dola pa mwa. Si ou vle fè 2000 dola pa mwa, sa siyifi ke ou vle fè 500 dola pa semèn, ok? Ebyen, pa semèn, avèk 5 moun ke ou menm ou enskri sèlman, ou pale avèk, m pa konnen, marenn ou, matant ou, tonton, ou pale avèk moun sou Facebook yo, sou TikTok lan, ou fè yo wè avantaj biznis lan, ou enskri 5 moun, chak semèn pou mwa la, ou deja mete 2000 dola ameriken nan pòch ou alèz, ok? Konsa tou, pa bliye nou genyen pwodui yo ke w kapab vann. Chak fwa ke ou menm ou vann pwodui yo tou, ou fè 20 dola ameriken. Pou jounen an la, ou vann 5 pwodui, ou deja mete 100 dola ameriken nan pòch ou. Kidonk, se ou ki pral konnen kòman, ebyen, ou menm, ou pral mele yo la, ok, antre vant de pwodui yo, ansanm avèk afilyasyon ke ou pral fè, ok, konbyen moun ke ou menm ou vle, yon fason pou ou menm ou kapab lanse w, ok? E pou kapab fè kantite lajan ke ou menm ou vle a. Ok, moun mwen yo, an nou ale. Nou genyen yon twazyèm fason ke ou menm ou kapab fè lajan. Pa bliye mwen di nou, m ap montre nou 6 fason ou kapab fè lajan nan opòtinite a. E ou kapab fè tou lè 6 fason sa yo ansanm. M gentan montre w 3 la, ki se chak fwa ou vann pwodui ou fè 20 dola ameriken, chak fwa ou vann 5 pwodui konpayi an fè w kado 50 dola bonis, e chak fwa ke ou menm, chak fwa, ebyen, ke ou menm, ou envite yon moun, ok, pou moun sa li kapab lanse nan opòtinite biznis lan, ebyen, konpayi sa, e konpayi an, li peye w, e li peye w 100 dola ameriken pou sa, ok? Donk la, nou gentan wè 3 fason, ebyen, ke ou menm ou kapab fè lajan nan opòtinite biznis lan. Kounye a la, nou pral wè yon katriyèm fason ke ou menm ou kapab fè lajan nan opòtinite sa, ok, ke se youn nan fason ke mwen pèsonèlman, mwen vrèman renmen nan sa ki gen a wè ansanm avèk biznis lan. Kòman katriyèm fason sa li menm li ye? Katriyèm fason sa, ebyen konpayi an di w, pou tout moun ke ou menm ou mennen nan opòtinite biznis lan, chak fwa, ebyen ke moun sa yo menm yo ap travay biznis lan, ebyen konpayi an di w kisa ke li menm li ap fè, li ap gade tout travay ke moun sa yo ke yo menm yo fè pandan tout semèn nan, ebyen li ap peye w yon kantite lajan, ok, l ap ba ou yon kantite de pousantaj an lajan, depann de kantite pwen ki brase nan semèn nan anndan biznis ou. Donk, sa sèlman li siyifi ke w kapab mete yon pakèt lajan nan pòch ou, ok, atravè de travay ke ou menm ou pral fè ansanm avèk ekip ke ou menm ou ap mennen nan opòtinite biznis lan, ok. Kidonk, moun mwen yo, donk nou genyen premye fason ou fè lajan lè ke ou menm ou ap vann pwodui an. Nou genyen, ou kapab fè lajan nan bonis lan, ok, chak fwa ou vann 5 pwodui. Nou genyen, ou kapab fè 100 dola ameriken pou chak grenn moun ke ou mennen nan opòtinite biznis lan. E kounye a la, nou genyen sa ke nou rele yon binè oubyen yon rezidyèl, kote ke pou moun ke w te mennen yon sèl fwa nan biznis lan, chak semèn ou gen yon pousantaj lajan ke konpayi an, enben li menm, li ba ou, ke ou menm ou kapab fè, depann de travay ki ap fèt nan ekip ou, ok? Donk kounye a la, nou pral wè yon senkyèm fason ke ou menm ou pral fè lajan nan biznis la, ke mwen menm pèsonèlman se favori m, ok? Kisa k fè se favori m? Paske li ilimite. Mete pou mwen nan chat lan. Ilimite. Mete pou mwen nan chat lan, moun mwen yo. Ilimite. Mwen vrèman renmen sa. Paske konpayi an, enben li menm li di w, vini avèk kantite moun ke ou menm ou vle nan opòtinite an. Avanse nan ran ki rele direktè a. Kiyès la ki ta renmen yon direktè nan opòtinite a? Mete pou mwen direktè tou. M ta renmen wè ki moun la ki gen sans de lidèchip, ki ta renmen pou yo vini yon direktè nan biznis lan, yon direktè nan zòn kote ke ou menm ou ye. Mete pou mwen èske gen moun la ki renmen sa, ki ta renmen pou yo direktè. Pou lè y ap rele yo, n ap gade la nou wè Markly. Pou se pa sèlman y ap di, Mesye Markly, non. Kounye a la pral di direktè Markly. Nou genyen Jimmy la, nou genyen Loreus, Ernso, ok, enben pou y ap rele yo direktè Richard, hein, pou y ap rele yo direktè entèl, hein, enben la se paske w avanse nan ran yo, enben la ou vin yon direktè, ou kapab vin yon lidè nan opòtinite biznis la. Enben konpayi an, kisa ke li menm li di w? Li di w, chak fwa ke ou menm, ou vini avèk plis moun nan ekip ou, donk la ekip ou li menm li kapab grandi e sa pral pèmèt pou ou menm ou kapab avanse nan nivo yo. Ebyen, youn nan nivo ke nou genyen nan opòtinite an, se sa ke nou rele direktè a, ok, oubyen direktris pou medam yo. Ebyen, konpayi an di w, lè ke ou menm ou se yon direktè, tout moun ke ou menm pèsonèlman ou mennen nan biznis lan, chak semèn, li ap gade kantite lajan ke moun sa yo menm yo fè nan biznis pa yo, e li ap ba ou 50 pousan ladan. Mezanmi, pa bliye m sot di nou, sa se sa ke mwen pi renmen an. Hein? Ebyen, tout lidè yo, e ou menm tou mwen si yo, lè ke ou menm ou fin lanse w nan biznis lan, sa se youn nan bonis ke w ap renmen, ki se sa ke nou rele matching bonus lan. Kòman matching bonus lan li fonksyone, se jan mwen di w lan. Donk, chak semèn, si ou menm, lè ou menm, eskize m, lè ou fin lanse w nan biznis lan, tout moun ke ou menm ou mennen nan biznis lan, konpayi an ba ou 50 pousan nan travay moun sa yo chak semèn. Poukisa l ba w 50 pousan sa? Se paske, ebyen, apre ke w fin lanse w nan biznis lan, ou travay pou vin yon direktè, e ou toujou kontinye ap travay avèk moun sa yo pandan ke w ap fè reyinyon, w ap fè fòmasyon ansanm avèk yo, w ap montre yo kòman pou yo fè biznis lan. Ebyen, konpayi an, eskize mwen, ebyen, konpayi an li menm, li pèmèt ebyen ke ou menm ou kapab touche matching bonus sa. M pral eksplike nou pi byen an chif kisa matching bonus sa reprezante. Si ou menm ou genyen yon moun ki rele Josette, ki rantre nan biznis lan ansanm avèk ou, Josette se bon zanmi ou, ok, donk li t ale lekòl ansanm avèk ou petèt, oubyen nan legliz lan ou rankontre avèk Josette, ou di Josette vini, aswè a la mwen te vin nan opòtinite biznis, mwen tande l, mwen wè se yon bèl biznis li ye, vini pou kapab lanse w tou nan biznis lan. Ebyen Josette deside li lanse l nan biznis lan, ou menm ou kontinye ap fè chemen w nan biznis lan, w ap grandi ladan biznis lan, ou se yon direktè, ok, ebyen kisa ki pase? Ebyen konpayi an, lè Josette li menm li fè 1000 dola ameriken nan biznis lan, otomatikman ou menm konpayi an ba ou 50 pousan ki egal ansanm avèk 500 dola ameriken, ok? Donk se pa paske w vann, se pa paske ou enskri moun pou semèn nan, men se pito se paske w te vin ansanm avèk Josette, ou kontinye ap travay ansanm avèk li, enben chak semèn Josette fè 1000 dola nan biznis li, otomatikman, ebyen, ou menm, ou genyen 500 dola. Konpayi an pa retire nan kòb Josette lan, li sèlman gade kantite Josette fè an, epi li ba ou 50% ladan l. Mete pou mwen nan chat lan, konbyen Josette ou t ap renmen genyen nan biznis ou apre ke ou fin enskri nan biznis lan semèn sa? Konbyen Josette ou ta renmen genyen nan biznis ou? Mete pou mwen nan chat lan, pou m kapab gade, pou m wè konbyen Josette ke ou t ap renmen. Mezanmi, sèlman 10, gon moun la ki di 10 Josette. Sèlman 10 ou ta renmen genyen? Hein? Ann ale, ban m wè nou, ban m wè nou. Konbyen Josette, imajine w, Josette fè 3000 dola ameriken nan biznis semèn sa, otomatikman ou menm ou fè 1500. Konpayi an fè w kado 1500. Konbyen Josette ou t ap renmen gen? E sesi, jan mwen sot di nou an la, li ilimite. Sa vle di ou kapab genyen Josette, men pandan ke w genyen Josette, ou kapab genyen Ti Jan, ou kapab genyen Ti Mari, ou kapab genyen Ti Pyè, tout moun nèt bò lakay ou, ebyen ou fin enskri la, ou pral kouri enskri moun sa yo tou, ok? Yon fason, ebyen, pou ou menm, ou kapab kontinye avanse nan biznis lan, grandi biznis ou, vini yon direktè, epi sa w tande a la, chak semèn, ebyen, pou w ap touche 50% sa yo. Gon moun la ki di li ta renmen sèlman genyen 20 Josette. Mezanmi, sèlman 20 Josette, ann ale moun mwen yo, mwen si ke nou entèlijan, nou wè kòman bagay la ye, m kwè se pa sèlman 20 Josette, hein. Genlè se 2 milyon ou t ap mete, 2 milyon Josette. Ann ale moun mwen yo, konbyen Josette ou t ap renmen genyen? Hein, gon moun la ki di enfini, ok, kounye a n ap pale avè m, kounye a n ap pale ansanm avèk mwen la, ok, gon moun ki di ilimite, ta renmen gen tout Josette nan mond lan, ok, kounye a l ap pale avè m, ok, m renmen sa, m renmen sa, ok, bon bagay, bon bagay, ok. Kidonk, ou menm ki ta renmen genyen 500 Josette, 1000 Josette, 10 000 Josette, ok, paske pa bliye nou vini la pou n aprann biznis, pou n kapab bati richès nou. Mwen vle pou kapab retounen ale jwenn moun ki te envite w lan, ok, kou nou fini la pou di li, mwen vle lanse mwen nan biznis lan, mwen vle demare yon fason pou m kapab vin yon direktè nan biznis lan, epi de la pou m kapab genyen 50% sa yo sou tout moun ke mwen menm mwen pral mennen nan biznis lan, ok? Bon bagay moun mwen, bon bagay. Ok, so nou pral wè dènye fason ke w kapab fè lajan. Oh, avan sa, sa w kapab gade nan ekran an, pou si ta gen moun k ap di, oh, mezanmi, madam nan montre nou yon bagay nan ekran, li pa eksplike nou kisa k nan ekran. Mwen eskize, mwen eskize. Sa ke w ap gade nan ekran an, se sa ke nou rele yon back office. Back office lan, se anndan paj biznis ou an. Se li menm ki pral pèmèt ke konpayi an kapab konnen moun ke ou mennen yo. Imajine ou vin avèk 2 Josette, 3 Josette semèn sa a, ebyen pou kapab wè moun sa yo, ok, se menm jan w ap gade la anndan paj biznis lan oubyen biwo virtyèl ou, se la ou pral wè tout kliyan ki achte yo, pou konpayi an kapab konnen se ou menm ki mennen yo, ok, pou l kapab peye w 20 dola ou, ebyen se la ou pral kapab wè sa. Sa ke w ap gade la, se anndan paj pa m nan, ok, ou kapab wè non m anlè a la, Vanessa Achille, ok, ou kapab wè pa egzanp nan yon semèn, kantite lajan ke mwen fè la, nan yon semèn, ou menm ou kapab vini la ou fè plis, ou kapab fè mwens, sa pral depann de kantite travay ke ou menm ou fè, ok, plis w ap vann pwodui yo, plis w ap enskri moun, plis ou gen anpil Josette la ou se yon direktè, ebyen se konsa kòb ou pou semèn nan li ap ogmante, ok. Ebyen, sa ke mwen t ap eksplike nou la, ki se 50% ke konpayi an ba ou, e sou moun, m p ap di sou moun, alò, ke konpayi an ba ou, de travay ke moun ke ou menm ou mennen yo menm, paske w ap travay ansanm avèk yo, w ap montre yo biznis lan, w ap ede yo pou kapab grandi ekip pa yo tou, ebyen la, se la ke ou menm ou pral wè sa. Pa egzanp, nou gen premye moun sa la ki an wouj, ok? Nou wè moun sa li menm, li te fè 5800 dola ameriken pou semèn li nan biznis li. Ebyen, otomatikman, moun sa fè 5800 dola nan biznis li. Ebyen, mwen menm, ok, konpayi an ban mwen 50% sa la, ki son 2900 dola. Imajine ou menm la, dezyèm moun sa, se ou menm ki te enskri l, ok? Ou vini la, ou enskri dezyèm moun sa, ou se yon direktè. Ebyen, moun sa la, li fè 1434 e 37 dola, ok? Ebyen la, 718 dola sa, se nan pòch ou, semèn sa la, li ta prale. Kidonk, moun mwen yo pa dòmi sou sa, degaje ou pi rapid posib, lanse ou, ok? Moun ki te envite w lan, pale ansanm avèk li, di l mwen vle lanse mwen, mwen vle gen website mwen, ban m website mwen pou m demare, ok? Epi de la pou kapab kòmanse travay biznis ou an, pou w ap vini ansanm avèk mwen, pou w ap grandi ekip ou. Gade ansanm avèk mwen twazyèm moun sa la, twazyèm moun sa li menm, nou gade la, li fè 980 dola, 981 dola pou semèn li nan biznis lan. Ebyen, si se ou menm ki te vin avèk moun sa, kisa k t ap pase? Ebyen, 50% sa a, se ou menm ki t ap fè li, ki son 490 dola ke ou t ap mete nan pòch ou semèn sa la. Imajine w twa moun sa yo la, sèlman twa moun sa yo, se ou menm ki te vini ansanm avèk yo nan biznis lan, ou gentan enskri, ou gen website ou, w ap enskri moun, w ap ede anpil moun jwenn opòtinite an, ok? Ebyen, twa moun sa yo, se ou ki te mennen, ou se yon direktè. Konbyen kòb ou t ap fè la? Mete pou mwen nan chat lan la. Nou gon 2900 dola la, ki son 50%, nou gon 718, ki son lòt 50%, e nou gon 490 la, ki son lòt 50%. Konbyen kòb ou t ap fè la? Nou gentan gen anviwon la, prèske 4000 dola ameriken pou semèn nan. E pa bliye, se chak semèn ebyen ke konpayi an, ebyen li menm, li peye pousantaj sa ki se 50% sa. Kidonk, moun mwen yo, pa dòmi sou opòtinite sa yo. Gen opòtinite ki pase devan nou, si nou kite yo ale, ebyen ou kapab regrèt pi devan pou gade pou wè lòt moun ki aprè w vin jwenn opòtinite sa, ebyen se yo menm ki ap jwi de li. Gen anpil anpil moun, opòtinite yo vini devan yo, yo pa pran yo, epi Bondye mete limyè a, ok, opòtinite a devan yon lòt moun ki ap viv tou prè w. Moun sa li menm, li pran opòtinite a, ki sa k pase? Men apre sa, w ap di, mezanmi, gon lè yo te prezante m biznis sa, wi. Gon lè, gon moun ki te envite m nan yon reyinyon konsa, wi. Gade jodi a la, men entèl miltimilyonè, paske li te vini la, li te deside, ebyen, li te pran opòtinite a. Epi sa w tande a la, ou menm, ou rate chans lan, ou pèdi l, paske w te vini la aswè a la, ou pa t pran san w pou tande, ebyen, pou w te kapab vini e pwofite de sa ke n ap pote pou w la aswè a. Nou gen sizyèm fason an, ki se avantaj nimewo 5 lan tou, ke nou gen aswè a la, ki se pansyon an. Kote ke konpayi an di, ti jèn moun tankou w, ki gen ventèn ou, trantèn, karantèn, senkantèn, swasantèn, ou ta sipoze genyen pansyon. Ebyen, konpayi an deside a tout moun ki vini la, ki travay biznis yo, ki se yon direktè nasyonal, ebyen, li ap fè w kado chak mwa 1500 dola ameriken, mete sou kantite lajan ke ou menm ou deja fè pou semèn nan. Pa bliye mwen di ou, chak fwa ke ou vann pwodui yo, otomatikman ou mete 20 dola ameriken nan pòch ou, pou jounen ou vann 5 pwodui ou fè 100 dola, ou kontinye konsa chak jou, pou mwa ou mete 3000 dola ameriken nan pòch ou. E anplis, pandan sa ou kapab ap envite zanmi ou, moun ki sou rezo yo, ok, w ap envite yo nan biznis, pou yo kapab vin fè biznis tou. Ebyen, la konpayi an peye w 100 dola ameriken pou chak moun ke ou menm ou mennen nan biznis lan, ok. M sot eksplike w twazyèm fason an, m sot eksplike w bonis yo, ok. Ebyen, konpayi an, tout kòb sa yo, ebyen, malgre ou fè yo, ebyen, konpayi an li ap fè w kado pansyon an lè ou menm ou se yon direktè nasyonal, ki se 1500 dola ameriken. Mwen menm ki ap pale avèk ou la, mwen deja depase ran sa a. Donk, mwen gen aksè ansanm avèk pansyon sa. Kidonk, ou menm ki la aswè a, ki ta renmen pran pansyon bonè, mete pou mwen nan chat lan, pansyon. Mete pou mwen nan chat lan, pansyon. Sèl back office lan mwen pa konprann. Back office lan, se tankou ou te gen yon biznis, ok, epi ou te gen yon ti chanm pa dèyè, se la ou regle tout lajan w, se lè w chita pou w ap ekri nan kaye w kisa k ap pase. Donk la, ou gen biwo, enben back office lan se biwo virtyèl ou, se biwo sou entènèt la, pou kapab wè kiyès ki achte nan men w, ki kantite moun ki achte nan men w, se la w ap wè lajan w. Ou wè, pa egzanp la, lè nou antre la, n ap gade sa se yon paj nan back office mwen, nou wè kantite lajan sa ke mwen fè nan yon semèn. Ebyen, kantite lajan sa ke mwen fè nan yon semèn nan, kijan m t ap fè kontwole l si mwen pa t genyen biwo a, ok? Men la, se la mwen kapab wè kantite lajan ke mwen fè. Se konsa tou m kapab wè moun ki nan ekip mwen, ok, ki ap fè lajan, se la ke mwen wè yo, ok? Tout sa k ap pase anndan biznis ou, se la ke w pral kapab wè yo. Aswè a la, lè w fin enskri, moun ki enskri w lan, l ap tou ba ou ni website ou an, epi l ap tou ba ou back office lan. Toulède vini ansanm, ok? Donk, se la ou pral kapab wè, apre ou fin enskri la, ou pral enskri de premye moun ou yo pou kapab patisipe nan tiraj machin nan. Ebyen, se la ou pral wè moun sa yo, w ap kapab wè yo, epi w ap kapab wè kòb konpayi an ba ou pou moun sa yo. Chak moun ou enskri, ou fè 100 dola, ok? Bon bagay. Ok. Donk, mwen menm k ap pale ansanm avèk ou la, ou kapab wè sou kote a la, rezilta pèsonèl mwen. Lè ke mwen lanse mwen nan biznis la, ok? Gon moun la ki poze yon kesyon, li di, Yes, Jude, w ap fè yon pousantaj chak semèn sou dezyèm nivo lè ou menm ou se yon direktè. Yes, bèl kesyon. Chak semèn, w ap fè, Jude mande èske li menm li fin mete yon moun nan biznis lan, yo ba l 50 pousan. Èske lè moun sa a li menm li mete yon lòt moun, èske li ap genyen pousantaj sou lòt moun sa a tou? Bèl kesyon, repons lan se wi. Konpayi an peye sou dezyèm nivo tou. Dezyèm nivo se moun ke moun ou mennen yo, yo menm yo mennen. Ebyen, chak semèn, yes, konpayi an, ebyen li menm, li peye yo pou sa. E m pral montre nou rapidman nan foto sa a ke mwen t ap montre nou la. M gade mwen si m te ka ba l yon ti zoom pou nou kapab wè pi byen ke repons ansanm avèk kesyon sa a ke Jude poze a. Pa egzanp la, n ap gade, nou wè nan ekran, ok, jan m te di nou an, sa se anndan paj biznis mwen. Nou wè la di 1 1, ok, nou wè la gon 1, epi nou wè l gon lòt 1. Donk nan pati sa a, li di level, ki siyifi nivo. Donk sa siyifi, nivo 1 an, se yon moun ke mwen menm pèsonèlman ke mwen te enskri. Men nivo 2 a, sa siyifi yon moun ke mwen te enskri ki enskri moun sa. Se pa mwen ki enskri moun sa. Sa vle di nivo 2. Donk nou wè la, konpayi an peye m 50 pousan nan nivo 2 sa. Ok? Ebyen, li peye m 718 dola pou nivo 2 a. Donk sa, se repons avèk kesyon lan, Jude. Ou mennen yon moun, se nivo 1, moun sa la li fè 5800 dola pou semèn li nan biznis lan, ou menm otomatikman ou fè 2900 dola. Ok? Men konpayi an di w moun ke moun ou mennen yo mennen tou, donk li peye w. Bèl kesyon, mèsi anpil, Jude. Ebyen la, konpayi an, Ok, ebyen la, li ba ou 50%, sa pral depann de ki ran ke ou genyen nan moman, ok. Mwen, mwen se yon direktris global, donk global yo, yo genyen 50% ni nan premye nivo a e 50% ni nan dezyèm nivo a. E gon bèl bagay ki pase nan foto sa la tou ke nou kapab wè, nou wè yon twazyèm nivo. Gen moun la ki kapab petèt nan biznis lan, ki deja nan biznis lan ki pa konnen sa. Men twazyèm nivo an, kisa k fè li parèt nan matching bonus lan? Men se paske konpayi an fè sa ke yo rele yon konpresyon. Kisa ki konpresyon an? Ebyen, moun sa la, ki se twazyèm nivo sa, nou wè yo di nou gon 2 bò kote l, kisa sa siyifi? Sa siyifi ke moun sa, ok, se yon twazyèm nivo ke li ye, sa vle di se yon moun ke mwen te enskri, ki enskri yon lòt moun, e lòt moun sa vin enskri moun sa ki se twazyèm nivo a. Ok, kisa k pase ki fè l nan matching bonus mwen? Ebyen, se paske moun sa ki se dezyèm nivo a, n ap pran egzanp pou l kapab pi klè. Imajine mwen enskri yon moun ki rele Mari, Mari li menm li enskri yon moun ki rele Pyè, e Pyè li menm li enskri yon moun ki rele Pòl, ok? Donk, kisa k vin pase ki fè moun sa parèt nan paj mwen, ki fè ke mwen touche pou moun sa la, se paske Mari te enskri Pyè, Pyè enskri Pòl, Pòl sa se moun ki parèt la ki se twazyèm nivo a, ebyen, Pyè ki se dezyèm moun nan, li pa nan biznis lan ankò, ok? Mari te enskri Pyè, Pyè enskri Pòl, men Pyè vin deside, li di, ah, m p ap fè biznis lan ankò. Kisa k pase? Konpayi an fè sa yo rele yon konpresyon. Otomatikman ke moun ki te nan mitan an, ki se dezyèm moun nan, li pa la ankò, ebyen, Pòl, ki te twazyèm moun, ki se moun dezyèm moun nan te mennen an, dezyèm moun nan ale, li pa pwoblèm, babay. Ebyen la, twazyèm moun nan, li vin pase kòm dezyèm moun pa m, donk li vin rete pou mwen. Donk la, ebyen, moun sa ki ale a, nou di l babay, ebyen, moun sa ki te twazyèm moun nan, se te jis yon pon ke Bondye t ap itilize dezyèm moun nan pou l te kapab mennen l nan benediksyon an. Donk, benediksyon pa t pou dezyèm moun nan. Sa fè l ale, babay. Donk la, se twazyèm moun nan ki te sipoze pran benediksyon, ok? Donk, ou menm la ki gen moun nan ekip ou ki petèt ale, donk moun ki li kite yo, ok, ki rete yo, ou sipoze travay ansanm avèk yo. Poukisa? Akoz de konpresyon. Paske tout moun sa yo la, ou menm, ou pral kapab fè kòb nan matching bonus lan ansanm avèk yo, ok? Kidonk, moun mwen yo, bon bagay, bèl kesyon. Ok, n ap retounen kote nou te ye a, moun mwen yo, pou nou kapab fini. Konpayi an ba nou pansyon sa, ki se 1500 dola chak mwa, lè ke ou menm ou se yon direktè nasyonal. Kidonk, sa se objektif lan, lè w lanse w nan biznis lan, pou kapab vann anpil pwodui rapid, pou kapab vin avèk anpil moun nan ekip ou rapid, e anplis tou, ok, ebyen konpayi an di w, vini pou kapab pran ran yo, pou kapab vin yon direktè, sa ki pral pèmèt ou kapab fè plis pousantaj, ok? Nou wè, pa egzanp, mwen menm la, mwen fè 50% nan premye nivo e 50% nan dezyèm nivo, men lè ou demare, ou demare nan 10%, ok? Ou demare nan 10% e de tanzantan w ap grandi, e tout tan w ap grandi, donk la, w ap mete plis lajan nan pòch ou pa semèn, ok? Donk, rezilta pèsonèl mwen, n ap kapab gade nan foto sa yo la, nan ekran, nan premye 5 mwa mwen nan biznis lan, mwen te deja fè plis pase 50 000 dola ameriken nan biznis lan. 50 000 dola vèt, moun mwen yo, ok, avèk yon kòb konsa la, nan 5 mwa, lavi w chanje. Mwen, pèsonèlman, li te chanje lavi m nan ki sans? Donk, mwen te gen yon dèt. Se akoz de dèt sa a ki fè mwen te antre nan biznis lan. Mwen te gen yon dèt ke mwen te pran nan yon bank, ok, Ozetazini, nan Bank of America, ke mwen te sipoze peye, ok, m panse anpil moun ki ap viv Etazini kapab konnen sa ke yo rele kredi. Donk la, lè ke ou menm, ou pa ka peye dèt ou, ebyen, kredi ou kapab gate, e lè kredi ou gate, li pa bon. Kidonk la, li enpòtan pou kapab toujou ajou ansanm avèk dèt ke ou menm ou genyen, sitou nan peyi pa bò isit. Kisa ki pase? Ebyen, mwen, mwen te gen yon dèt ki te fè m pa t ka dòmi. Ok? Donk, lè m gade, mwen wè lè jou yo pral rive sou mwen la pou m kapab peye, mwen pa kapab. Sa te kòmanse fè m ap antre nan depresyon. Bagay yo pa t bon pou mwen ditou. Ok? Avan mwen te gen biznis mwen, biznis mwen t ap mache, kowona vin vini. Donk la, tout bagay fèmen, mwen vin rete avèk dèt lan. Kisa ki vin pase, mwen t ap chache, e nan chache chache, mwen tonbe sou biznis sa. Ebyen, lè ke mwen lanse mwen nan biznis sa, mwen pa t dòmi, ok? Mwen se moun ki konn al dòmi a 7 è di maten, ki siyifi mwen fè tout jounen ap chache moun pou m vann, plis tout nan nwit lan, ap chache moun pou m vann ou enskri nan biznis lan. Ebyen, nan sèlman 5 mwa, ok, tout pèdi nwit sa yo, ebyen la, yo te pèmèt mwen mete 50 000 dola ameriken nan pòch mwen trè rapid, ok? Donk, lè ou menm ou fin antre nan biznis lan, nan 5 mwa ou nan biznis lan, mete pou mwen nan chat lan konbyen kòb ou ta renmen gentan mete nan pòch ou, ok? Lajan ou mete nan pòch ou, li pral depann de kantite travay ke ou menm ou fè nan biznis ou. Nan 8 mwa ke mwen, mwen te gen nan biznis lan, ou kapab wè la nan ekran an, dezyèm foto a, kantite lajan an dola vèt ke mwen, mwen te gentan mete nan pòch mwen. E lè ke mwen te gen 1 an edmi nan biznis lan sèlman, ou kapab wè kantite lajan ke mwen, mwen te mete nan pòch mwen nan biznis lan. Kidonk, sa pral depann de ou menm, kantite lajan ke ou menm ou vle fè, apre ke ou menm ou fin lanse nan biznis lan, pa rapò ansanm avèk kantite efò oubyen travay ke ou menm ou fè. Sa ke mwen kapab garanti w, si ou vini la, ou chita, ou aprann biznis lan, e ou travay li, ebyen, pa gen pa jwenn rezilta. Poukisa? Paske biznis se chif. Ok? Biznis se chif. Tout tan ou fokis, ou mete plis chif sou tab la, ebyen la pwobabilite yo, yo pi wo pou ou menm kapab fè plis siksè. Tout tan ou aprann plis tou, ou konprann opòtinite an plis, ebyen la ou kapab fè kantite lajan ke ou menm ou vle. Pa gen limit, gen moun mwen konnen ki vini la nan sèlman 7 mwa, yo milyonè nan biznis sa. Nou gen pa egzanp ka de Boss Lady, se yon Jamayikèn, li vini nan biznis lan nan sèlman 7 mwa, li fè plis ke 1 milyon dola ameriken nan biznis sa. Ok? Nou gen moun la nan 1 an, yo milyonè. Gen moun la nan 3 an, nan 5 an, nan 7 an, nan 8 an, sa pral depann. Donk, sa pral depann de kantite travay ke ou menm ou fè, ebyen pou ou menm ou ka fè kantite lajan. Men sa ki enpòtan la, si ou vini ou chita ou aprann biznis lan, ou konprann ou fè li, ebyen pa gen pa avanse pou ou menm. Kòman ou kapab pran lajan sa yo? Apre ke ou fin fè lajan sa yo, kòman ou kapab pran yo pou sèvi ansanm avèk yo? Ebyen, nou gen 6 fason ke ou kapab pran lajan ou, ok? Men nan 6 fason sa yo, youn nan fason ke mwen si e mwen wè plis moun itilize, se kat sa ke w ap gade nan ekran la. Nou kapab wè non m sou li, ok? Donk sa se yon kat Visa ke konpayi an voye lakay ou, e ou kapab retire lajan w lan nan nenpòt ATM. Sa siyifi ke nan nenpòt bank ke ou menm ou ale, nan bwat yo konn deyò, yo rele ATM oubyen, m pa konnen ki lòt non yo gen. An espanyòl yo rele cajero automático. Ki lòt non yo gen? Mete pou mwen nan chat la, ki lòt non yo rele yo? Donk, ou kapab foure kat la, ok, ou retire lajan w lan nan nenpòt ATM, ok? Konsa tou nou gen MoneyGram. Èske gen moun la ki konnen MoneyGram? Mete pou mwen nan chat lan wi oubyen non. Ebyen, konpayi an, li genyen afilyasyon ansanm avèk MoneyGram, e li genyen, bon, pa afilyasyon, li genyen on pale ansanm avèk MoneyGram, kote ke, ebyen, ou kapab ale nan MoneyGram, ale retire lajan w lan tou chak jedi. Sa enpòtan pou kapab konnen, konpayi an peye an dola ameriken chak jedi, ok? Chak jedi ou travay pandan tout semèn ou, ebyen, ou touche chak jedi, ok? Chak jedi. Pou moun ki ap viv Ozetazini, se chak jou. Konpayi an peye chak jou pou moun ki ap viv Etazini, ok? Si ou menm w ap viv Etazini, nou gen sa yo rele daily pay. Daily pay lan siyifi, ou vann yon pwodui jodi a la, demen si Dye ve ou touche, ok? Konpayi an peye chak jou pou moun ki ap viv Etazini, e pou tout lòt peyi yo, yo peye chak semèn. Chak jedi, ou ale nan nenpòt ATM ak kat ou, ou retire lajan, oubyen ou ale nan nenpòt MoneyGram, ok, ou kapab retire lajan, ou kapab fè l, ou kapab retire lajan pa transferans bankè, ki siyifi ou tou voye lajan sou kont an bank ou, ok, ou itilize li. Ou kapab fè pa Venmo tou si w ap viv Etazini, ou kapab fè li pa PayPal. Sa pral depann de ki peyi w ap viv lan, ok, ebyen pou kèk peyi gen kèk ki pa la, men kat lan, jan m di nou an, se li menm ke plis moun itilize. Mete pou mwen nan chat lan, nan tout sa m sot eksplike yo la, nan tout mwayen pèman m sot di nou la, m sot mansyone nou la, lè ou fin lanse yo, kiyès ladan yo, ebyen ou vle itilize, ou kapab retire lajan. E si mwen pa vann pandan yon semèn nan biznis, èske y ap peye m? Mezanmi, m ta vle pou reponn kesyon an pou tèt ou. Èske si ou pa fè anyen, ou annik chita, ou ta renmen pou y ap voye lajan pou ou san ou pa fè anyen? Mete pou mwen nan chat lan. Wi oubyen non, paske m pa konnen, but bò lakay mwen lamann pa tonbe. Gon moun ki mande èske si li pa vann, li pa fè anyen, èske y ap peye l? Bò lakay pa m, lamann pa tonbe, m pa konn si bò lakay pa w gen lamann. Ok, se yon biznis li ye zanmi m. Si w gon biznis la w ap vann soulye, si w fè semèn ou pa vann soulye, èske w ap fè lajan? Gwo repons lan se non. Kidonk, se yon biznis li ye, ok? Donk, si ou pa vann soulye ou semèn sa, donk tout soulye ou rete nan men w, se nòmal ou pa fè lajan. Ok? Si w gon restoran, semèn sa la, ankenn moun pa vin manje nan restoran, kisa k ap pase? Èske w ap fè lajan? Donk, repons lan se non. But, bò isi a, ok, diferans ki genyen, gen moun, ok, ou gen dwa pa vann pou semèn nan, ou kapab fè lajan. Poukisa? Se paske jan m sot eksplike nou an la, gen lòt fason w kapab fè lajan, paske gen 6 fason. Men pou sa, ou te sipoze fè yon travay davans, kote ke ou te deja gen anpil moun nan ekip ou, ok? Donk, si semèn nan ou pa vann, semèn sa la ou pa enskri anpil moun, oubyen ou pa enskri moun ditou, men pa bliye m te di w, si w se yon direktè, ok, nan katriyèm fason an, ou kapab fè lajan, nan senkyèm fason ou kapab fè lajan, menm si ou pa vann. Kidonk, repons lan li kapab wi, but ou sipoze te gentan kreye yon ekip, ok, kote ke m t ap eksplike nan egzanp Josette la. Semèn sa a, Josette fè 2000 dola nan biznis li, ebyen, otomatikman, konpayi an ba w 50 pousan, ou gen dwa fè 1000 dola sa a, menm si w pa vann pou semèn nan, menm si w pa enskri moun pou semèn nan. Men se paske w te gentan mennen Josette, ou te gentan pran direktè a, ou rekalifye pou semèn ou tou, ok, donk la, repons lan li kapab wi, ok, li kapab wi. Men pou sa, fò te gentan gon travay ki te fèt davans, ok, ou gentan gen ekip ou, ou gentan gen moun kote mennen, ok. Bon bagay, gen anpil moun la ki di, Konbyen kòb m ap bezwen pou m rantre? M pral rive sou nou la kounya la, ok, avèk pati sa la, m pral rive sou nou la paske nou pral fini. A konbyen kòb mwen kapab kòmanse? Mezanmi, anpil moun ap mande a konbyen kòb m ka kòmanse. Mwen pral rive la, e mwen pa kache di nou, aswè la, mwen pote yon bonbon pou nou, ok? Mwen pote yon bonbon pou nou la, paske nou gen package 2000 dola, nou gen package 1500 dola ameriken, but, aswè la, mwen pote pi piti package nan pou nou, kidonk, trè rapid, ou pral kapab derape la avèk ti package ke mwen pote pou ou a. Ok, moun mwen yo. An nou ale rapid, an nou ale rapid pou nou kapab wè kèk lòt foto mwen pote pou nou la. Mezanmi, nou pa di m non, m pa konnen si nou di m mwen pa li. Kijan w t ap renmen touche? Mete pou mwen, kijan w t ap renmen touche avan nou rive nan pati kòman pou konbyen kòb w ap bezwen pou demare a? Èske se avèk kat ou t ap renmen touche? Pou moun ki t ap renmen touche avèk kat yo, mete 4. Èske se pran MoneyGram? Mete MoneyGram. M t ap renmen wè kòman nou vle touche. Envite yo. Kòman nou vle touche apre ke nou fin demare nan biznis lan la? Lè w fin lanse yo, kòman ou vle touche? Mete pou mwen la, m ka wè. Kòman nou t ap renmen touche lè nou fin lanse? Hein? Mete pou mwen la, pou mwen, kòman, ebyen, nou t ap renmen touche lè nou fin lanse. Gen moun la ki di kat viza. Ok, mezanmi, prèske tout moun avèk kat viza. Mwen, pèsonèlman, mwen touche pa transferans bankè. E anplis, mwen itilize kat lan tou. Mwen itilize kat lan anpil. Pou m kapab fè acha sou entènèt, pou m mete gaz nan machin mwen, lè m ale nan market, se li menm mwen itilize tou. Ok? Donk, mwen itilize 3. Mwen plis itilize 3. Mwen itilize kat lan, mwen itilize transferans bankè, e mwen itilize Venmo a tou. Ok? Ok, moun mwen yo. Bon bagay. Donk la, nou kapab wè nan foto sa yo la, nou kapab wè kèk foto. Ok, nou te gen konvansyon dènyèman, ok, an septanm, nou te gen konvansyon Sendomeng, mwen te ale Sendomeng, nou kapab wè kèk jèn ayisyen ansanm avèk drapo yo, te gen anpil nasyon ki te la diferan, te gen moun ki sot Panama, Ondiras, Ekwatè, Paragwe, Kolonbi, te gen moun ki soti an Ewop, toupatou ki te ale nan konvansyon an, ok. Donk se pa sèlman ayisyen ki nan biznis lan, gen moun ki te poze m kesyon sa avan yè, ok, non, se pa sèlman ayisyen, gen moun nan tout peyi sa yo m sot site la, Ondiras, Kolonbi, Ekwatè, Paragwe, Panama, gen moun an Frans, an Espay, gen moun Kanada, Etazini, toupatou, ok? Donk, tout kalite moun kapab, aktyèlman la, jodi a m t ap gade, nou gen yon jèn ayisyèn ki ap viv Bahamas, ki rele Naline, ki avanse yon gwo pwomosyon nan konpayi an. Felisitasyon, Coach Naline. Nou gen Coach Barbara tou m t ap gade jodi a, ke Coach Darline, ki se direktris rejyonal nou, te mete sou gwoup yo, ki li menm ap viv Etazini, ebyen, avanse nan ran egzekitif la. Konsa tou nou gen Coach Darline ki ap viv Sendomeng, ki avanse yon gwo, gwo bout ran nan konpayi an, ki se ran rejyonal la, nan semèn ki sot pase, kidonk anpil, anpil jèn ap fè bèl siksè nan moman an la nan biznis la. Ok, moun mwen yo, kòman, ebyen, yon moun ou kapab rantre, ak konbyen kòb w kapab demare? Foto sa n ap gade la, moun mwen yo, tout sa yo se mwen menm ki nan foto sa yo la, kote ke mwen ap byen pase, paske la konpayi an li pèmèt ou kapab, jan m t ap di nan kòmansman, ou kapab vwayaje, ou kapab fè yon pakèt bagay pou reyèlman chanje lavi w, lè ke, ebyen, ou fokis, ou demare biznis ou, epi w ap travay li, w ap mete lajan nan pòch ou, ok? Kote moun ki renmen vwayaje, mete pou mwen m ka wè moun ki renmen vwayaje. Ok, so, avèk konbyen kòb yon moun kapab demare nan opòtinite an? M pral pran egzanp sou yon moun ki ap viv Etazini. Nou gen diferan package, ok? Nou gen package ki kòmanse nan, nou gen package 2000 dola ameriken, nou gen package 1500 dola ameriken, nou gen package 1000 dola ameriken, ok? Men aswè a la, mwen pote pi piti package lan pou nou. Pou yon moun ki ap viv Etazini, ok, lè ke ou menm ou deside pran yon package, kisa ki nan package lan? Nan package lan, w ap jwenn 25 pwodui, ok, ki se Ya Sote, w ap jwenn 25 pwodui. E chak pwodui sa yo, lè ke ou menm, yo rive nan men w, paske yo pral jwenn ou lakay ou, lè yo rive nan men w, w ap kapab revann yo a 20, 25 dola chak grenn, ok? Sa vle di, w ap resevwa 25 pwodui ki ap rive nan men w, e lè w revann pwodui sa yo, imajine w ta di w ap revann yo a 20 dola, ebyen, w ap kapab mete 500 dola ameriken nan pòch, ok? Sa se pou pwodui ki pral jwenn ou nan men w lakay ou. Anplis, anndan package lan, nou genyen website la ke nou ap ba ou an, ki se boutik ou an, oubyen shop online ou an, ok? Ki genyen sou mache a la aktyèlman, si yon moun ou bezwen fè yon website, aktyèlman la sou mache a, w ap bezwen ant 2000 dola, 3000 dola, 4000 dola e menm plis pou yo fè yon website pou ou, ok? Kidonk nou menm n ap ba ou website lan tou. E anplis, kou ou fin lanse ou, ok, pwochen etap ki ap pase se ke n ap mete w nan yon gwoup WhatsApp, kote ke sou gwoup WhatsApp sa a, w ap gen enfòmasyon prèske chak jou, ok, pou ou menm ou kapab aprann biznis lan, konnen biznis lan, konprann biznis lan, ebyen pou kapab fè siksè ladan. Konsa tou, anndan ekip nou an, nou gen yon akademi, kote ke nan akademi an, ou kapab aprann tout sa ki ap ede ou kapab grandi biznis lan. Nan moman sa la, yon akademi biznis, ok, li kapab gen yon valè de plis ke 500 dola ameriken pou ou kapab gen aksè avèk yon akademi, kote ke w ap aprann, ok, li kapab gen yon valè de plis ke 500 dola ameriken. E w ap jwenn li anndan package ou an. Konsa tou nou gen enfòmasyon gratwi ke nou ba ou chak semèn. Nou ap ba ou materyèl piblisite yo. Ok, n ap ba ou materyèl tankou foto, videyo pou kapab fè piblisite. E anplis, n ap ba ou katalòg pwodui yo pou kapab genyen yo pou montre moun. E anplis, w ap gen aksè ansanm avèk tiraj machin nan. Pa bliye mwen te di nou sa. Nou gen yon tiraj machin ke nou ap fè la. Ok, kote ke tout moun ki pran opòtinite biznis lan aswè a la, demen si Dye ve, ok, pandan semèn nan, tout moun ki pran opòtinite an rapid, ki pa dòmi sou sa, ebyen w ap genyen aksè ansanm avèk tiraj machin nan, ok? Ebyen, tout sa mwen sot site yo la, 25 ya sote a lè w fin vann yo, w ap kapab fè 500 dola. Website yo nan moman an la, yo gen valè 2000, 3000, 4000 dola e plis, ou ta pral peye pou fè yon website. Gwoup WhatsApp apui an, li gen yon valè de 1000 dola ameriken. Akademi an, li gen yon valè de 500 dola ameriken e plis, ok? Men tout kòb sa yo m ap di yo la, aswè a la, nou just pote package yo pou moun ki ap viv Etazini a sèlman 350 dola. Nan 350 dola sa, w ap tou gen 25 T a, lè w fin vann li, w ap fè 500 dola, ok? W ap gen website lan, m di w pri website nòmalman 2000, 3000, 4000 dola ameriken, but n ap ba ou li tou nan package lan a 350 dola, pou 350 dola, plis tout lòt sa ke mwen menm mwen sot site yo la. Kidonk, yon moun ki ap viv Etazini, pou kapab lanse ou, w ap bezwen pran package sa, kote ke n ap fè w kado pwodui sa yo, oubyen n ap ba ou pwodui sa yo. Epi, nou ap ba ou website lan, plis gwoup WhatsApp lan, akademi an, fòmasyon, ok, materyèl yo, etsetera. Ok? Donk la, w ap genyen tout sa yo pou sèlman 350 dola. Si w ap viv Etazini. E si w ap viv ann Ayiti, konbyen kòb w ap bezwen? Donk, pou yon moun ki ap viv ann Ayiti, w ap genyen menm aksè mwen sot site la yo, ok? W ap genyen aksè a 25 pwodui ke n ap voye pou ou lakay ou, ok? Pou moun ki ap viv ann Ayiti yo, ka al chèche l nan Chipex, ok? Oubyen nenpòt lòt kourye ke w itilize. Plis, n ap ba ou website lan, ki nan moman an la nan gen valè 2000, 3000 dola ameriken e menm plis. Ok, n ap ba ou gwoup WhatsApp la, n ap ba ou fòmasyon, etsetera, pou sèlman 320 dola ameriken. Mezanmi, prèske yon kado m kapab di w la ke nou ap fè w la, ok? Donk, nou gen package 1500, nou gen package 1000, but aswè a la, mwen te deside vini avèk pi piti package yo, ebyen, pou ou menm rapidman kapab fè demach, ebyen, pou kapab lanse w. Ok, pou moun ki ap viv Sendomeng yo, pi piti package nou pote pou aswè a la, l ap koute w 390 dola ameriken, e w ap gen menm aksè yo, ok, n ap voye 25 pakèt te an pou ou tou, n ap ba ou website ou, n ap mete w sou gwoup WhatsApp nou yo, kote ke ou pral kapab aprann, n ap ba ou fòmasyon gratwi, n ap ba ou aksè ansanm avèk akademi biznis nou an, n ap ba ou materyèl piblisite, e yon pakèt lòt bagay ankò n ap ba ou. Tout sa nan package ou an pou sèlman 390 dola. W ap viv Etazini, 350 dola, ok? Donk la, moun mwen yo, tout moun ki te la aswè a la, ki t ap di yo vle direktè, ki t ap di yo vle gen anpil josette nan biznis yo, ki t ap di ke yo vle gen bonus 50 dola yo, ki t ap di yo vle patisipe nan tiraj machin nan, kisa w genyen pou fè kounye a la? Ou genyen pou kapab ale jwenn moun ki te ekri w, ki te kapab envite w aswè a la nan Zoom nan. Ok? Ebyen, just tape 1 sou WhatsApp moun sa la kounye a la. Mwen pral ba nou 1 minit, ok? Trè rapid, li 9 è 42. M ap ba nou 1 minit pou kouri tounen ale jwenn moun ki te envite w nan Zoom nan. Ok? Sou WhatsApp li, epi just tape 1. Sèlman voye 1 bay moun nan. Kisa 1 an siyifi? 1 an siyifi ke ou prè, ok, pou kapab peye package ou an, aswè a la oubyen demen si Dye ve, pi rapid posib. Yon fason, ebyen, pou ou menm, pou kapab demare biznis ou an, gen aksè ansanm avèk website ou an, gen aksè avèk tout lòt avantaj ke nou menm nou ofri pou moun ki aswè a la, ki la aswè a. Ale rapidman, gon moun ki mande poukisa Sendomeng lan pi chè, donk sa gen a wè ansanm avèk taks Sendomeng yo, ok? Donk, e pou gouvènman dominiken an, donk li gen taks li, ok, ke w sipoze peye, paske se yon konpayi legal ke nou ye, donk la fòk ou peye taks, ok? Donk chak peyi gen taks yo ki fèt diferan. Kidonk, pou Sendomeng lan se 390 pou kapab demare, avèk pi piti package nou an, 320 pou Ayiti e 350 pou Etazini. Mezanmi, yon lòt fwa ankò, m ap tann nou rapidman, ale jwenn moun ki te envite w lan, mete 1, ok? Mete 1, mete 1, mete 1, Pou moun sa a ki siyifi ke w prè, ou vle demare, ou vle kòmanse, w ap pran package ou aswè a la menm, oubyen demen si Dye ve. Ok? Ann ale moun mwen yo, ale mete 1 pou mwen nan, ok? Ebyen pou kapab fè li konnen ke ou prè la e ou vle demare. Donk, jan mwen te di nou an, anplis de tout sa mwen sot di nou yo la, ok, tout avantaj yo, ebyen nou genyen tiraj machin nan, m te di nou m ap eksplike nou nan fen an. Kòman ebyen ou kapab patisipe nan tiraj machin nan? Ki moun la ki gentan mete 1? Mete 1 pou mwen la ankò nan chat lan la, moun ki gentan mete 1 yo pou m kapab wè. Ok, mezanmi, m ap mande tout moun bat bravo pou Johnny. Ok, nou gen Johnny, nou gen M Social, nou gen Berlange tou, mezanmi, nou wè valè moun la ki gentan ap pran opòtinite an, ki gentan wè gen bagay, nou gen Markly. Ok, felisitasyon. Mete, m pa konnen, bat bravo, nou gen Vanessa k ap bat bravo la, bat bravo pou mwen, pou moun sa yo, ok, ki deja mete 1, ki prè, ki ap pran opòtinite. Nou gen Lunda la tou, ok, sou Facebook lan, ki prè pou li kapab lanse. Mezanmi, anpil lòt moun ap mete 1. Bon bagay, mezanmi, mwen si, mwen te konnen ke se yon pakèt moun entèlijan la, ok, ki la aswè a. Ann ale moun mwen yo. Apa de tout avantaj yo, ok, tiraj machin nan, li enpòtan pou kapab konnen. Ebyen, tout moun ki patisipe aswè a la nan reyinyon sa, ki degaje yo rapidman, ebyen, ki pran opòtinite an, ki pran package yo, ki peye package yo rapidman aswè a la, demen si Dye ve, ok, ki pran opòtinite an, ou gen tout semèn nan, ok, m kapab di, tout moun ki pran pi bonè yo, li pi bon, men si ou se madi w ap jwenn kòb lan, pa gen pwoblèm, ekri moun sa ki te envite w la 1, fè l konnen, di l mwen vle demare, but se madi oubyen se mèkredi, yon fason pou moun nan kapab konnen ke ou prè, ou vle lanse w, pou l kapab konnen, pou l rezève plas ou pou ou nan tiraj machin nan, ok? Donk la, ekri moun yo, paske la tiraj machin nan, se pou tout moun ki lanse yo, lanse yo pou mwa sa la, ok, y ap kapab patisipe, lè ke yo menm yo fin lanse yo, e yo demare avèk 2 moun, ok? Vrèman enpòtan, ou kapab konnen sa, ok? Bon bagay moun mwen yo. Nou gen yon pakèt lòt avantaj ankò, mezanmi, se avantaj sou avantaj. Rete ke nou gen chenn lò, ke konpayi an, men li menm, li fè kado, sa pral depann de ran yo, ok? Donk nan ekran la, m ap montre nou, m pa konnen si nou wè m sou videyo, m gen yon bag nan men m la, ok? Bag mwen gen nan men m la, ou kapab wè l nan ekran an la tou, ok? Donk konpayi an, li ba ou aksè avèk yon seri de bagay. Nou gen lòt kalite machin, ok, ke konpayi an fè kado tou. E nou gen vwayaj yo, pa egzanp, pou mwa d'oktòb lan, ane sa a, an oktòb, nou tout la, nou prale Kolonbi, paske tout chimen ane sa a, li pa mennen lòt kote ke Kolonbi. Donk, ou menm ki renmen vwayaje, donk sa se opòtinite pa w tou. Ok, donk pi devan nou kapab pale plis sou sa. Apre sa, moun mwen, pou nou kapab fini, nou gen sistèm nou ki rele 10 5 2. Pou ou menm ki pran package ou aswè a, ok, sa vrèman enpòtan, prete m anpil atansyon, prete m anpil, anpil atansyon, moun mwen yo. Pou ou menm, pou ou konnen sa ki nan pake a, silvouplè. Paske ou pa t ap swiv, zanmi m. Si w t ap swiv, ou t ap wè ki sa k gen nan package la. Ok, nan package lan, w ap tou gen website ou, ki se biznis lan. W ap gen 25 pakèt ke n ap voye pou ou lakay ou. E w ap gen aksè ansanm avèk gwoup WhatsApp nou, w ap gen aksè yon pakèt lòt avantaj, tankou tiraj machin nan, ok? Pou non w kapab nan tiraj machin nan. Ou sipoze lanse w pi rapid posib, pran package ou, vini avèk de moun pou kapab nan tiraj machin nan, ok? Ok, moun mwen yo, nou genyen sistèm sa a ki rele 10 5 2, m ap fini ansanm avèk sa aswè a, ok? Ki rele 10 5 2. Sistèm sa a ki rele 10 5 2 an, se yon sistèm kote ke nou montre w kòman pou kapab mete 450 dola ameriken nan pòch ou nan premye semèn ke ou menm ou lanse w nan biznis lan. Mezanmi, tout moun nèt prete m atansyon. Prete m anpil, anpil atansyon avèk pati sa, ok? Paske li enpòtan anpil. Sistèm ki rele 10 5 2 an, eben nou montre w kòman nan premye semèn ou lanse w nan biznis lan, kòman pou mete 450 dola ameriken nan pòch ou. Ok, e anplis, nou montre w kòman nan premye 90 jou nan biznis ou, kòman ou kapab mete 10 000 dola ameriken nan pòch ou byen rapid. Ok? Sa se sistèm 10 5 2 a. Pou tout moun ki la aswè a, ok, ki yo menm deside pou yo kapab pran package yo an, aswè a, oubyen demen si Dye ve, jiska jedi, ok, ou gen jiska jedi pou rapidman ekri moun ki te envite w lan pou kapab pran package ou an, paske vandredi si Dye ve, ok, vandredi, nou ap gen fòmasyon kote ke nou pral montre estrateji sa. Si ou pa degaje w pandan semèn nan pou gentan pran package ou an, ou pap kapab patisipe nan fòmasyon ke nou ap genyen vandredi an. Kisa n ap montre nan fòmasyon vandredi an? Se yon fòmasyon gratis ke l ap ye. N ap montre w sistèm 10 5 2 an ki ap pèmèt ou konnen estrateji pou kapab fè 450 dola ameriken nan biznis ou, plis 10 000 dola ameriken nan premye 90 jou. Mezanmi, sa a te twòp atò, paske la, twòp avantaj aswè a la pou moun ki patisipe yo. Degaje ou, ok, ekri moun ki te envite w aswè a la, di l ban m website mwen, paske vandredi, mwen pa vle rate fòmasyon. Mezanmi, kisa w deside fè? Mete 1, yon lòt fwa ankò, a moun ki te envite w lan, al ekri l sou WhatsApp, 1, 1, 1, 1, 1, 1, oubyen di ban m website mwen, ki siyifi ou prè, ou vle demare, ou gen kòb ou nan men w. Ok, mete 2 pou moun sa, si ou menm ou vini la aswè a, ou konprann sa k ap fèt lan, malerezman ou pa gen kòb lan, men ou pral sanble l, ou pral rele tonton, ou pral rele fanmi w pou kapab sanble l, ok, avan jedi pou gentan pran package ou, yon fason pou vandredi pou kapab nan fòmasyon an, ebyen al mete 2 pou moun sa la sou WhatsApp, ok. E pou nou kapab ale moun mwen yo la, mwen gen yon fraz mwen renmen toujou site la, mwen vle di li, pou nou kapab ale, mwen vle pou tout moun kapab mete yo nan pozisyon, ok, pou kapab di fraz sa avè m. Kisa fraz la di? Menm si mwen pa t fèt nan yon fanmi milyonè, yon fanmi milyonè dwe fèt de mwen. Menm si mwen pa t fèt nan yon fanmi milyonè, yon fanmi milyonè dwe fèt de mwen. Mezanmi, yon dènye fwa, n ap repete fraz la, nou ale avèk anpil enèji. Menm si mwen pa t fèt nan yon fanmi milyonè, yon fanmi milyonè dwe fèt de mwen. Tape milyonè, milyonè pou mwen nan chat la pou m ka ale. Bat bravo pou tèt ou paske w te la aswè an. Ale jwenn moun ki te envite w lan, mete 1 pou li. Moun Kanada, ou kòman package jan vann. Ekri moun ki te envite w lan ma chérie, oubyen zanmi m, pou li kapab ba ou kantite w ap bezwen pou Kanada, pou w kapab derape. An nou ale, mete milyonè, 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 menm si m pa t fèt nan yon fanmi milyonè, yon fanmi milyonè dwe fèt de mwen. Mwen te kontan la avèk nou moun mwen yo aswè a la. Ale jwenn moun ki te envite w lan, di l ban mwen website mwen an, voye 1 pou li ki siyifi ou gen lajan w nan men w, ou vle derape pou pran avantaj yo. Mete 2 pou moun sa a pou di li semèn sa la, kou mèt Jan Jak m ap chèche lajan, paske mwen pa vle rate fòmasyon vandredi an pou m aprann kòman m ka fè 450 dola nan premye semèn mwen e 10 000 dola ameriken nan premye 90 jou m nan biznis lan. Bòn nwi tout moun, ale jwenn moun ki te envite w lan kounya la pou pale avèk li, pa rete a bouch ou fèmen, paske si ou menm ou toujou kontinye ap plante menm sa ke w toujou ap plante yo, se nòmal pou w jwenn menm rezilta. Men si jodi a la w deside w di ok, mwen te vin nan yon seminè biznis, mwen ap fè aksyon, nenpòt jan sa ye, m ap chèche kòb lan, m ap achte package mwen, ebyen mwen pa kache di w, trè pwochènman m ap wè y ap di w byenvini nan Mil Fanmi, byenvini nan ekip lan, ebyen ou pral kapab kòmanse travay biznis ou e mete bon lajan nan pòch ou. Pase bòn nwi tout moun, ale jwenn moun ki te envite w lan, epi di li banm website pa m nan.